Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sur Monsieur Augustin TV. Jodi a nou pral pale w de yon sijè ki trè trè enpòtan ki se les 4000 heures de visionnage YouTube. Gen anpil jèn ki gen 1000 abòne a men 4000 heures la yo difisil pou yo fè l. Jodi a avèk yon metòd rapid e senp, ou bezwen sèlman yon laptop, Anplis tou si ou gen 2 3 telefòn lakay ou, omwen nan 6 a 7 mwa, men tou depan de jan ou travay, y ap fè w fè 4000 lè de vizyonaj YouTube la rapid. Sa fè lontan nou pa tande m, bon mwen ekri anpil videyo men parès fè m pa fè yo, koz lè mwen sot travay m fatige anpil, fò m dòmi, tout sa k fè nou pa tande Mesye Augustin TV. Jodi an nou vini pi move pi nèf avèk yon nouvèl videyo, n ap mande w si ou potko abòne pou w tou abòne avèk paj la. San fè bouch long rale ti chèz ba w chita pou n ba w enfòmasyon. Pou nou kòmanse, n ap ouvri Chrome, nou wè l, men Chrome nan la, men sou òdinatè lan, n ap ouvri l. Epi n al sou YouTube. La mezanmi la nou sou YouTube la kounya nou ale nan pati sa la wè epi tou nou ale nan YouTube studio. La lap mache la. Men fòk nou toujou make sure ke nou gen yon entènèt ki nòmal. Byen ke pa dèfwa l ap bay ti ratman men plizoumwen nòmal. Epi tou la nou ap gade nan entèfas la la, m gen yon videyo pou m fè pou m esplike nou omwen kijan YouTube Studio ap fonksyone. Epi tou nou al nan kreye, nou ale nan nouvèl playlist. La yo mande nou non playlist lan. An nou di 4000 heures de visionnage YouTube. Men ajouter une description. Booster mes vidéos. Ok. Nan pati vizibilite a. Men si nou vle nou ka mete playlist lan piblik, si nou vle nou ka mete l prive. Nou ka mete l piblik, men si nou gen lòt zanmi nou k ape ede nou booste l, nou ka mete l piblik. Men si nou pa gen lòt zanmi nou k ap ede nou booste l, nou ka mete l prive. Bon, an nou mete l piblik paske nou ka toujou envite yon zanmi nou ki gen lòt aparèy al woule l pou nou. Nou mete piblik. Epi nou al nan kreye. Kreye. Plop. Men pou nou wè kote tel ye, nou moute, nou al nan kontni. Epi n al nan playlist. Bon, la, nou wè playlist nou an kreye. Kounye a la, ou fin kreye, fò nou ajoute videyo ladan. Nou ale nan sa. Wè, nou ale nan 3 ti ba sa, epi nou ale nan modifier sur YouTube. Wè la, li klè, li klè, kounye a la, l ap mache la. Men wè sa li di nou, li di nou la, aucune vidéo. Kounye a nou pral ajoute videyo nou sou li. Pa lòt moun non. Si nou ajoute videyo pa lòt moun sou li, lè nou ap woule videyo yo, e lòt moun nan ki ap jwenn heure de visionnage la. Nou ale nan 3 wa ti ba sa, epi nou ale nan ajouter des vidéos. Tout sa yo se videyo m yo ye. Èske w konprann? Ann di ou ka ale wè, ou rechèche dan tout YouTube. Sa e si w ap ede yon lòt moun booste channel pa l la, ou ka ajoute videyo l sou li. Men make sure ke e videyo ou ajoute sou li. Sa e videyo m, tout sa yo e videyo m. Mwen ajoute youn, de, twa. An nou di si channel ou a gen plizyè videyo, ou ka ajoute tout. Si l gen 100 videyo, e toutan playlist nou gen plis videyo, li ankò mye pou nou ajoute ladan. Wè, nou ale la, n ale la, n ale la, n ale. Ann di nou ajoute tout videyo nèt nou gen sou li. N ale, nou ajoute. Men fè atansyon pou nou pa ajoute videyo short. Èske nou konprann? Paske videyo short pa ba nou heure de visionnage. Ann di videyo kout yo, pran egzanp, 25 segond, 17 segond, nou pa ajoute yo. Nou al la, nou ajoute videyo ki long. Pran egzanp, wè sa dire 7 minit. Sa dire konbyen? Ban mwen tout sa yo, videyo short yo ye, nou pa ajoute yo. Paske videyo short yo jis pase pou vi, men yo pa bay heure de visionnage. Nou ajoute sa ki se 2 minit. Epi tou, ainsi de suite, tout videyo ou gen ki pou ou, ou ajoute tout sou li. Epi tou, nou ale la, nou di ajouter des vidéos. Plip. Wè la, men playlist nou an kreye avèk 25 videyo. Nou wè, playlist nou an kreye avèk 25 videyo. La, nou gen yon playlist pou nou booste videyo pou nou ka ogmante heure de visionnage la. Kounye a la, pati playlist la fini, m pral montre nou kijan pou nou woule l. Men pou nou woule playlist lan, men si nou gen yon lòt kont Gmail, nou kreye yon lòt kont Gmail, oswa si nou gen plizyè lòt kont, nou al sou yo. Pran egzanp, kont m kreye l lan la, pran egzanp, kont Mesye Augustin sa m kreye l la, mwen p ap woule l sou li. Nou wè la, mwen sòti sou li. Epi tou, mwen al nan Chrome, m al ouvri yon lòt kont epi tou m al sou YouTube. Nèt mwen an yon ti jan lan. Ok. Mwen la m al sou YouTube. Epi la m ekri Mesye Augustin TV. Ok, sa e paj mwen monte, a monte sou li epi m al nan playlist. Ou wè la, nou wè l moute 4 milyon de vizyon YouTube. Sa e lè m al fè rechèch chanèl mwen an sou yon lòt kont. Epi mwen klike sou li. Ou wè la, kounye a la m antre anndan playlist mwen an la. Epi tou, ou konnen, men si w ap kite videyo a sòti e ou gen pou w sòti, ou ale nan paramèt, epi tou ou mete videyo a a 144p, ann di pou imaj la pa twò klè, entènèt ou mèt pa rapid, l ap ka li l byen fasil. Epi tou, w ale nan vitès la, ou mete l a 0.25. Ann di 0.25 lan, si videyo a te dire 1 minit, videyo a fè plis tan la pou li, videyo a vin dire 4 minit. Pran egzanp, ou wè jan videyo sa te lan. Ou wè jan videyo a te rapid, nou wè la jan l lan. Epi tou, nou ale nan ti pati sa la, wè la. Nou klike sou. Men wòl pati sa, men lè tout playlist lan fin woule nèt, si toutfwa ou pa la, l ap rekòmanse ankò. Ban m pran egzanp avè nou nan dènye videyo ki nan playlist lan. Ou wè la m klike sou li. Ou wè kou videyo sa fini, l ap rewoule ankò. Make sure ke nou aktive pati sa. Lòt pati a, e si nou vle videyo yo pa ale an lòd. Si nou vle apre 1 nou jwenn 5 lan, apre 5 lan nou jwenn 7 la, ainsi de suite, nou aktive l. Kòm mwen menm mwen renmen lè videyo a 1, 2, 3, 4, 5, mwen pa aktive l. La, mezanmi, m ba nou tout esplikasyon, byen ke ti videyo a long, men pran san nou, e toutotan nou gen plis aparèy pou nou woule videyo yo, omwen nan 6 a 7 mwa, nou ap fè 4 milyon de vizyonaj YouTube la rapid. Paske mwen menm, se metòd sa mwen itilize. Ann di sou YouTube, li enpòtan ke 4000 è ou an gen moun ki gen chans fè l, men gen pi majorite moun e booste yo booste l. Paske monetizasyon otomatikman ou fè l, ou l bon pou ou. Men mezanmi, m ap ankouraje nou pou nou aktive chanèl mwen an pou nou abòne avè l, koz m gen plis videyo k ap vini. Mèsi anpil, a trè trè byento.